Men lis dokiman n ap bezwen ou menm ki bezwen prepare w pou kapab rantre nan nouvo plan sa si yo deside fè l tout bon vre. Donk, sa yo mwen pral site la yo, se ansanm de papye ke ou menm obligatwaman ou genyen pou chèche yo. Men avan, kite mwen salye ou, ou menm ki toujou pran tan ou pou tande videyo nou yo, pou toujou kite yon kòmantè, ki toujou like, ki toujou pataje, yon gwo salitasyon pou ou kèlkeswa kote ou ye. Donk ou menm ki nouvo, pa bliye abòne pou kapab toujou jwenn enfòmasyon nou yo. E ou menm ki toujou pataje, ki toujou kite yon kòmantè, lè ou pa konprann yon bagay, ki poze kesyon, donk kontinye fè sa, e nou menm n ap toujou reponn ou. E anplis, kite n di w tou, lavi ou pi enpòtan pase tout lòt bagay. Pandan w ap prepare sa k sou tè a, pa bliye nanm ou bezwen prepare l tou, ou bezwen remèt li a Jezi, paske li pa lwen pou l retounen. Donk, an nou antre nan koze a. Nan papye w ap bezwen ki enpòtan, ki esansyèl, sitou nan moman sa, nan tan n ap viv la yo la, ou pa ka pa genyen yon paspò. Poukisa ou pa ka pa gen yon paspò? Paspò a se premye bagay kòm etranje lè w nan yon peyi ki pa peyi pa w, ou pa ka pa genyen. Isi pa peyi w, donk ou bezwen genyen paspò ou la. Donk, ou poko gen paspò, ou bezwen travay le pli vit ke posib pou genyen pyès sa yo, paske ou pa ka pa genyen yo. Donk, pa bliye, tout sa k poko kòmanse fèt kounya, gen bagay ki fasil pou fè paspò al depoze fasil, men kou wè yo kòmanse la, se pa rakèt ou pral pase, ou pral depanse yon bann lajan. Donk ou bezwen mete sa yo prè. Sa se premye bagay ou bezwen mete la. Dezyèm bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon kat elektoral. Sa yo enpòtan. Pa bliye nan yon videyo nou te pale anvan sou sa, lè prezidan te fèk monte, lè l t ap pale de pwojè l genyen, l te pale de sa. Donk, petèt nan sa k ap vini an yo gentan pa mete l, men se yon dokiman ki enpòtan tou ou bezwen genyen. Paspò, kat elektoral. Epi, lòt papye yo pral mande yo tou. A la minit ke yo kòmanse ap di l, lè sa a w ap konnen yo, men de pyès sa yo, de pyès enpòtan ou pa ka pa genyen. Paspò epi kat elektoral ou. Sa yo vrèman, vrèman enpòtan. Donk, mwen swete ou konprann, mwen swete tou ou pa al dòmi sou sa. Si w travay, ou touche, sa yo eseye fè yo, tanpri met la. Demen pou pa regrèt, demen pou pa nan kouri. Èske ou konprann byen sa m di w la? Donk, goumen, batay pou wè tout sa w ka fè pou mete pyès ou yo ajou. Pou lè yo kòmanse, pou w pa nan okenn pwoblèm. Mwen swete nou konprann. Kenbe la, pa bliye abòne, pataje, like. Si w gen kesyon, kite li, n ap reponn ou le pli vit ke posib. A la pwochèn, kenbe la, Jezi ap retounen.